Di mwen, premye gwoup zam w ap genyen nan men w yo, se kontak politik oubyen se kontak pèsonèl ou ki fè w achte yo? Reponn sa ant âme et conscience. Âme et conscience. Ann ale. Genyen m s on moun, m pa janm bay manti nan vi m. Vwala! Bon, peyi a, nou resi sove jodi a. Sa yo pa t sou kontwòl mwen. Sa yo pa t sou kontwòl mwen. Paske, se te nou 3 ki te responsab. Se mwen menm, a poupan m, a yon lòt zanmi ki la toujou, m p ap site non l. Se te nou 3 ki responsab zòn nan. Zanmi sa w p ap site non l lan poukisa? Se paske li pa nan bagay sa yo ankò, li retire tèt li? Li pa nan bagay sa yo. Ankò. Ankò. Se te nou 3 a, sa vle di sa pa t sou responsablite m. Paske pou nou anndan ti bwa, pou nou te defann tèt nou, nou pa t jwenn ni moun politik ba nou kòb, nou pa t janm ni fè zak. Nou sonje nou menm, nou te antre nan OIM. OIM te konn bay de kontra pou fè travay, pa egzanp, si w vle ti bwa, vle tout wout ti bwa asfate. Se lan travay sa yo, pandan nou gen pwojè lan men nou, n ap travay, nou di, jèn gason k avè nou yo, w ap travay, ou p ap touche. W ap manje sèlman, n ap ba w manje. Kounye a, mwen menm, nou menm pou n ka fè ekonomi, pou n fè ekonomi, pou n gen mwayen pou n batay. Paske n ap batay. Si n ap batay, nou pa gen mwayen pou n batay, nou p ap ka batay. Bagay yo klè. E sa fè m toujou di moun, mwen pa gang. Talè, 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 talè n ap rive sou sa, poko, nou poko la. Enben sa m di w. Enben tande, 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 se pa ou menm k ap di w pa gang oubyen w gang. Entèvyou sa a, menm jan Vitelòm te di l pa gang, epi 2 jou aprè tout moun vin remake Vitelòm se gwo chèf gang li ye, se apre entèvyou a, moun pral konnen èske w chèf gang ou pa. Se sa k enpòtan. Kounye a, ou di ke premye zam n achte yo, se te lajan pèsonèl nou. Se lajan moun k ap travay n achte zam yo, se sa? Wi, nou, mwayen ekonomik nou. Ok. Ou di ke se pa ou menm ki te fè premye kontak pou jwenn zam yo, se sa? Se pa ou menm? E pa mwen menm ki te gen kontwòl sa yo. Ok, sa vle di ke zam yo te vin vini. Kounya, an 2010, ou pral di premye kontak politik ou se an 2010. E premye kontak politik ou se te kiyès? E premye kontak politik mwen, m sonje e te gen yon òganizasyon e nan zòn mwen ki te toujou, ki t ap travay pou devlopman zòn nan. Lè yo vin pale avèk moun ki responsab òganizasyon an, lè sa a e te eleksyon, nèg yo te di nou e nou pral sipòte yon moun, e lè sa a m panse eleksyon sa a te gen e kiyès? Michel Martelly, Madan Maniga, Madan Maniga, epi nou menm, Madan Maniga. Epi ekip paw la te chwazi Michel Martelly. E m sonje lè eleksyon sa te fin fèt, lè eleksyon sa te fin fèt, men nou pat, Tibwa te toujou pat nan patisipasyon bagay politik, paske nou pat tèlman fò nan politik pou n jwenn moun politik. Ban m reprann kesyon pou ou, Krisla. Krisla, w ap pase sou kote. Ban m reprann kesyon pou ou. Premye kontak politik ou an 2010, se avèk kiyès? Genyen, m pa anvi site non moun nan non. Paske moun nan p ap viv Ayiti. Epi tou moun nan li menm tou, m pa anvi site non l paske li te vin fè vizit bò lakay mwen plizyè fwa. M panse li te antre a yon fanmi nan yon amerikèn bò lakay nou. Se avè l nou te fè premye kontak politik nou, men nou pa t fè ankenn. Nou pase, ban m di w, Ayisyen pa konprann anyen lan anyen. Lè w di yon bagay, Ayisyen defòme l. M pa vle al site ankenn non moun pou m al site non moun pou Ayisyen al defòme l. Paske moun nan li menm, li pa viv Ayiti, epi tou. Non men, se yon moun k ap fè politik. Tande, si moun nan e politik l ap fè, se ke l asime. Non, moun nan pa politisyen, li pa politisyen. Enben, men, li te vle antre nan polis, li pa politisyen. Ban m reprann kesyon pou ou. Tande, non, tale, tale, tale. M pa vle site non moun. Ok, bon, pa site non l. Ban m reprann kesyon w, w ap wè nesesite pou w site l la. Premye kontak politik ou genyen, sa vle di premye politisyen ou pral gen relasyon avè l, ou pral kòmanse devlope lyen avè l, se kiyès? Premye politisyen, sa vle di se yon nèg ki koni. Nou pa bezwen kache sa. Premye politisyen ou pral chita avè l, kòmanse fè politik avè l, se kiyès? Fò m reponn ou klè, fò m reponn ou klè tou. Moun nan pa politisyen. Enben, e pa li menm, e pa de moun sa n ap pale nou menm. Tande, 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 tande. Moun nan pa politisyen. Li p ap viv la Ayiti, men li te fè kontak avè nou paske zòn nan, zòn nan li t fè vizit nan zòn nan paske ou konnen lè gen eleksyon, lè gen eleksyon, e lidè yo toujou vin fè kanpay nan zòn. Li fè kanpay, li fè kontak avè nou paske lidè a t ap vin nan zòn nan ki se Mateli, e nou menm nou te gen Bèlanj ki te sou zòn nou ki te poze kandida anba banyè Repons Peyizan. Ok, sa vle di ke premye kontak politik ou, premye kontak politik ou se Bèlanj. Bèlanj ki te moun bò lakay nou. Ok, se premye kontak politik ou. Sa vle di se misye ki mennen n nan PHTK. E pa li menm ki mennen m nan PHTK. Moun ki te mennen m nan PHTK, misye se yon sipèsta ki p ap viv Ayiti. Se kiyès? Se kiyès? Ban m di w, moun ki te fè kontak avè nou an, misye pa politisyen. Tande, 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 ban m repran, tande, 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 ok, ok. Ban m retire, ban m retire moun sa. Moun sa pa ladan l, e pa moun sa. Premye moun politik Krisla Chery pral chita pale avèk li de politik, de zòn Tibwa, se kiyès? Kesyon senp. Depite Bèlanj, paske li se moun bò lakay mwen. Wi, ou te konn depite a deja, m ap pale w, misye te nan zòn nan deja, m ap pale w de premye kontak politik, nèg politik ki pral vin chita pale avè w, se kiyès? Geye, ban m reponn ou kesyon. Ban m reponn ou kesyon an. Bon, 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 ban m ranje kesyon an. Talè, ban m, ban m, non, e pa ranje kesyon. Ban m reponn ou. Èske, èske sa rive deja, èske sa rive deja ou chita pale a yon nèg politik? Men kesyon. Geye, ban m presize pou ou, ban m presize pou ou, ban m presize pou ou, ban m di w. Nou nan yon peyi kote moun ap akize moun tribò pa bò. M pa vle antre ap akize moun tou. Gen yon pakèt moun anndan katye popilè, zak yo, yo fè konnen se moun politik ki fè yo fè, ke gen anpil moun politik anndan Ayiti ki pa bon, ki lan fè nèg fè zak vre. Mwen menm, m poko janm jwenn yon nèg politik di m al tire yon bal sou moun, yon nèg politik di m al anmède moun, yon nèg politik di m al touye moun. Èske, èske, m konprann sa. Èske, karaktè m pa pèmèt pou moun di m al fè yon ta de zak. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Èske, èske, m ap reprann kesyon ankò, paske repons sa, si w pa janm fè l, w ap di non. Èske Krisla Chery pa janm an koneksyon avèk yon politisyen? Wi, m gen koneksyon a politisyen. Vwala. E sa, e kesyon sa. Kounya, men dezyèm kesyon an. Premye kontak ou an politik, lè w al chita avèk yon politisyen pou n pale politik, se kiyès? M chita anpil wi. Anel Belizaire moute bò lakay mwen vin chita pale avè m. Enhen, w ap demare. Ann rale tout sa k rès yo. Paske fò l klè. Oh! Si w rale Anel sèlman, e kòmsi w pral di se Anel. Martelly moute vin fè kanpay bò lakay mwen. Jude Celestin moute kanpay, vin fè kanpay bò lakay mwen. Krisla, Krisla, Krisla. Yon pakèt depite, senatè. Wè, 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 gade, gade, gade. Ou wè jan w ap jwe a lentèlijans. Mwen mande w kiyès ou. Tande. Ah, monchè, tande. M pa pale w de vin fè kanpay. Ki chita pale ak Krisla. Kòmsi nou chita nan tann nou se yon bagay. M pa pale de ni al fè zak pou ou, ni m pale w de nèg ki chita vini, vini, fò m gen kontak Krisla. Ou pale de Arnel Belizaire. On segonn, on segonn, on segonn. Ou pale de Arnel Belizaire. Ou pale de Michel Martelly. De kiyès ou pale ankò? Jude Celestin. Jude Celestin. Depi tout moun k ap fè kanpay, anpil depite, anpil senatè moute nan Tibwa, Don Kato konn moute nan Tibwa, Don Kato vin chita anndan lakay mwen, paske nèg Gran Ravin pa t vle Don Kato antre Gran Ravin, m rele Tèt Kale, m di Tèt Kale bay Don Kato antre Gran Ravin, fè l antre Gran Ravin. Ah, foto m te wè misye fè, e ou k te fè misye antre Gran Ravin? Wè, e mwen t fè Don Kato premye antre Gran Ravin, paske nèg yo te mande Don Kato lajan pou l te antre Gran Ravin. Ann ale, ou mèt kontinye toujou wi. M pale anpil politisyen, politisyen pale avè m nan kad kanpay. Ok, men ou pa t janm gen okenn kontra a de politisyen, monchè ban nou ti, ban mwayen, paske ou konnen lè nèg la nan eleksyon, li pa vle pèdi eleksyon l, sa ka rive ke li voye mwayen nan baz la. Youn nan politisyen sa m site a, m pa janm pran mwayen nan men yo pou m fè kanpay. Krisla, ou se yon père de famille, se sa? yon pè de fami de 3 zanfan. Ou gen 3 pitit? 2 gason, yon fi. 2 gason, yon fi. Se timoun ki gran timoun? M gen yon timoun, m gen dènye a ki gen 7 an, fèt Etazini. Ok. 2 lòt yo Ayiti? 2 lòt yo Ayiti. Ok. Kisa w fè pou w viv? Chrisla se yon biznisman depi tou piti. E premye biznis mwen te fè, m te fè yon ti. Sous de revni w, kote w jwenn kòb la pou w monte biznis sa yo? Biznis, ou pa bezwen anpil lajan pou fè biznis. E tout moun Tibwa ki konnen m, depi m piti m ap fè biznis. Ou pa bezwen anpil lajan pou fè biznis. M pral vini, m pral vini, m pral vini avèk kantite zam ke anpil moun fè konnen ke w genyen. M pral, paske anvan m fè entèvyou a, m te fè ti evantè sa, ou gen yon pakèt zam, yon pakèt minisyon, m pral vin sou sa toutalè. Gen de baz, gen de baz, gen de gwoup gang ki jere pa biznis antrepriz bò lakay yo. Ou sot di talè a la, ou pa nèg ki konn bay manti. Èske biznis bò lakay ou yo konn jere gwoup gang ou an, yo ba w mwayen, yo ba w ti frè, eksetera? Èske sa konn rive ke biznis ki nan zòn nan jere w? Guerrier, nenpòt moun ki gen biznis, de Tibwa, de Kayèt, de Lwi, Fontamara, tout lòt zòn yo ki konn tande Krisla vin mande yo, vin takse yo, di sa piblik. Di sa piblik. Non, bon, bon, si w di sa, si w di sa, yo pral demanti w. Nan zòn Sen Jid, gon bann mesye ki toujou ap takse moun. Anba a nan 27 la, jodi an pa egzanp, lè machin ap pase, nou takse moun yo. Tande m Guerrier, ou di m si m gen biznis nan zòn mwen. Non, non, e paske w di sa, an, ok, sa se yon lòt kesyon. M ap vin ak kesyon sa aprè. M ap vin ak kesyon sa aprè. Èske gon bann antrepriz ki nan zòn bò lakay ou yo? Èske antrepriz sa yo konn voye jere nou? Non. Wi ou non? Non, non. Èske n pa janm voye lèt ba yo pou n di yo ke nou bezwen mwayen? E, ban m di w, ban m di w klè. M sonje lè batay 2021 an fèk kòmanse. E mesye yo pouse m, m pa gen anwo, m pa gen anba paske m pa nèg ki pral fon ta de bagay. M sonje mwen menm, mwen m pase pèsonèl kote yon biznis, m di biznis lan e kòman l ka ede m. M di men kijan, men kijan. Biznis lan ede m. M pase plizyè lòt kote m di kòman yo ka ede m. Yo di m men sa pou m fè, men sa pou m fè. Ekri yo, lè m ekri yo, yo pa reponn mwen, m tou mwen menm m pa janm di anyen. M pa konn takse moun. Talè, talè, talè. M pa konn mande. Depi ou chèf gang Tibwa, èske se premye fwa ou t al mande yon moun oubyen moun yo tou ba w konnen fò n voye lajan anwo a? Èske. M pa konn nan bagay pou moun voye lajan ban mwen, m pa konn moun, m pa konn. Guerrier, biznis ki gen Matisan, Fontamara, epòk m t ap jere Matisan an 2019. M pa, mande youn ladan si m konn mande yo, si m konn voye anvlòp ba yo. E sa fè w ap jwenn anpil moun itilize non m pou y al mande sou non m. Paske mwen menm mwen pa fè l. Mwen pa gen biznis, m se yon biznisman mwen ye, menm jan m pa vle nèg vin takse biznis mwen, mwen m p ap al takse biznis moun nan tou. Ok, kounye a, sòlda w yo, kouman w jere sòlda w yo menm, a ki fon w jere yo? Guerrier, sòlda pa m yo, nèg ki avè m yo pa sòlda non, se frè nou ye. Non men kijan w jere yo, anpil ladan yo p ap travay, kouman w jere yo? Guerrier, ou tande m non, fò w ban m pale tou. Ann ale. Non, se pa tande, ou wè lè, tande, ban m eksplike w kijan entèvyou a fèt. Paske m wè w, kòmsi dèfwa lè m poze w kesyon yo, ou elabore twòp, ki vin pèmèt ke repons lan m pa ka jwenn li. Lè, sa vle di, lè yo poze w kesyon an, tande kesyon an epi reponn a kesyon an. Kouman nèg sa yo jere? Piske anpil ladan yo p ap travay, yo pa gen biznis, anpil ladan yo dèfwa se yon bwa fizi ki kenbe nan men yo. Kijan w jere yo oubyen kijan yo jere tèt yo? Sòlda pa m yo, se mwen k jere yo. Lè m di w mwen k jere yo, sòlda pa m yo ki ap goumen an, nou pa gen pewòl nou fè pou ankenn sòlda, paske n pa gen mwayen pou n fè pewòl pou ankenn sòlda. Paske n pa gen mwayen. Si sòlda a bezwen yon bagay, li vin kote m. Mwen di frè m, M pa ka ba w jodi a la, m ap ba w demen si Dye vle, apre, oswa apre demen. Nou pa peye sòlda menm jan a tout lòt baz fè, li gen yon kontra, sòlda ap touche tan, sòlda ap touche tan. Nou pa peye sòlda paske nou pa gen mwayen, paske nou se pitit zòn nan, n ap defann zòn nan. Nou pa gen yon baz gang. Nou pa gen yon baz gang. Nou se moun k ap defann zòn nan. Ou di w ap defann zòn bò lakay ou. Se sa w di. M ap defann peyi a tou. Talè, talè. Ou di w ap defann zòn bò lakay ou. Kisa k eksplike ou kite Tibwa, ou pran Fontamara, ou pran Matisan 23, ou pran Matisan 21, ou pran Matisan 19, ou pran 17, ou pran 15, ou pran 13, ou pran 11, ou pran 9, ou pran 7, ou pran 3, ou pran, jiskaske ou rive nan 1. Paske. Kisa k eksplike ke èske ou te bezwen teritwa? Paske ou vin kite blòk lakay ou nèt, kounye a ou al anvayi de lòt zòn. Non, se pa teritwa, se pa teritwa m te bezwen. Se popilasyon an k ap mal viv. Pa bliye, nèg la vin fè moun Matisan kite Matisan depi avan 2018, 2019. Matisan te sanse vid, vid. Kounye a la, lè moun Fontamara ap pase anba a, mesye yo kidnape yo moute avè yo. Lè machandiz ap pase anba a, mesye yo pran yo moute avè yo. La ou nan ki ane? Ou nan ki ane la? 2019. 2019, enhen. Lè mesye yo ap pede kidnape moun, moute avè yo, pran machandiz moute avè yo, e moun Matisan fè apèl avè nou, nou menm nou debake Matisan. An 2019, lè n debake Matisan, nou pran tout Matisan, tout moun Matisan t ap sikile lib e libè, pa t gen ankenn machandiz k ap pèdi, pa t gen ankenn kidnaping k ap fèt, tout moun ap sikile lib e libè. Non, men Lè ke vin gen batay ant Gran Ravin a Tibwa, vin gen la, pandan vin gen lapè, paske lè vin gen lapè a, kounye a mesye Vilaj ak Gran Ravin, yo te vin fè pati G9 an fanmi e alye. Tann mwen yon segonn, nou pral vin sou istwa sa a. Ou di ke moun Matisan rele w pou w vin bay bakòp, men pa bliye. Pou m vin bay. Te deja gon komisarya la. Ou pa lapolis, ou pa lame, ou pa leta. Kisa k eksplike se ou menm k ale nan zòn nan, tandike leta prezan, lapolis prezan? Paske absans leta a, epi tou leta fèb, Guerrier, ban m di w, ok. Ah, sa vle di ke ou estime se leta k fèb ki fè ke. Mwen pa Matisan kounye a, mwen pa Matisan kounye a, kot komisarya a? Hein? Kot komisarya a pandan m pa Matisan? Komisarya toujou la. Kiyès, èske gen polis k ap fonksyone ladan? Non, men tande, ou pa anyen. Sa vle di ke, epi m te ka di w sa tou, m te ka di si e pa ou menm ki te vin pran Matisan an, jis leta, nèg yo te ka pa goumen avè w. Si se leta ki te pran l, nèg yo pa t ap ka goumen avèk lapolis pou yo mete l deyò. Bon, Guerrier, ban m di w pawòl. Pandan m pran Matisan, komisarya pa t fonksyone, pa vre? Enhen. Èske komisarya te okouran ke w la? Èske komisarya te okouran ke nèg ame w yo te la? Èske komisarya te okouran nèg ame m yo la? Enhen, te nan zòn Matisan an. Oh. Tout peyi a? Oh, menm leta wi. Kòman leta pa, kòman leta fè pa konnen an? Bon, bon, men, bon, men, bon m ede leta anpil. Guerrier. Mesye, talè, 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 non, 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 ann soulinye sa. Chrisla Chery di nan Alo Henry, tout lè gwoup li a okipe zòn nan, sa vle di tout ti mesye pa l yo a zam nan men okipe jiska Matisan 1, li klè ke komisarya Matisan 1 an te konnen e leta te konnen. Se sa w di? Guerrier. Non, èske se sa w di? W ap tande sa m ap di w. Mesye pa m yo pa janm lan lari a zam lan men. Nèg yo se anndan Matisan yo te ye? Mesye yo rete kote pou yo siveye zòn kote moun ap pase, penetre, pou nèg pa vin fè vyolans sou yo, pou nèg pa kidnape yo, yo pa konn kanpe lan lari. Kiyès ki pa t konnen e mwen te Matisan? Mesye pa m yo wi Matisan. Nou konprann sa misye di a, se ke tout leta te konnen ke l Matisan, epòk la. Ok? Premye jen 2021, se la gwo batay la bral kòmanse. Bon, premye jen, se lè sa a goumen ofisyèl la pral kòmanse e se lè sa nèg yo pral deloje w. Di mwen, lè ou nan G9, ni Vilaj, ni Gran Ravin, yo nan G9 tou. Nan ki moman mesye sa yo pral separe, yo te alye, oubyen, eksplike m li mye. Ann ale. Ban m eksplike w li mye. Lè m ap batay a Gran Ravin, Vilaj, lè sa te gen baz Pilat tou ki t ap batay. Lè batay la rive, mesye G9 yo vin bò lakay la pou yo ban m ranfò. Lè mesye G9 yo vin bò lakay la pou ban m ranfò, m di mesye, e pa bezwen m bezwen kraze Gran Ravin non, m bezwen pou nèg Gran Ravin yo chanje. Pou nèg Gran Ravin yo chanje, pou yo pa kidnape moun ankò, pou yo pa vòlè bagay moun. Paske, Tibwa a Gran Ravin nou gen menm pwoblèm sosyal ekonomik. Fòk nou 2 zòn sa yo ta met tèt ansanm pou n goumen pou chanjman peyi a, pou n goumen pou sa k pi mal yo. Mwen rele Ti Lapli, mwen fè l pale a mesye G9 yo. M di Ti Lapli, wè mesye yo la avè m, mwen menm mwen pa pou kraze Gran Ravin, mwen pou nou chanje. Ti Lapli di oke, oke, ba, m fè l pale a tout nèg yo. Lè m fè l pale a tout nèg yo, kounya mesye Babekyou yo te lan yon demach pou lapè, pou tout zòn, tout kote, pou tout geto fè lapè. Pandan nou lan yon demach pou tout geto fè lapè, nou gen tandans G9 nou, nou di G9 an fanmi e alye. Sa vle di, mesye Gran Ravin a Gran a Vilaj vin entegre alye G9. Tout moun te wè tout kanpay Babekyou ap fè tout kote e li te toujou mete nèg Gran Ravin Vilaj ladan. Lè sa, nou tout, nou gen dwa n ap pale, nou toujou pale ansanm, dyaloge pou n kanbe lapè a, lapè a. Kounye a, lè mesye Gran Ravin a Vilaj vin ap tonbe fè kidnapin. Lè nou tande nèg yo fè kidnapin, nou menm nou reyini, nou di mesye, a, nèg yo ap fè kidnapin la, ba yo p ap bon pou nou, ba yo p ap bon. Lè nou tande nèg yo kidnape yon moun, nou rele nèg yo, nou di mesye, kidnapin nan pa bon non mesye, nou p ap ka fè kidnapin, n ap peye kidnapin yon moun, yon peyi p ap ka devlope a kidnapin. Tout dyalòg nou bay nèg yo, nèg yo pa janm lage moun yo. Dyalòg, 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 nou pa janm lage moun yo. M sonje premye gwo moun nèg yo kidnape, m kwè se Titi Bòlèt. Alo? N ap koute w. Lè nèg yo kidnape Titi Bòlèt, mwen pa konn Titi, jis kounye a mèt met Titi devan m m pa konnen l. Men m konnen misye s on moun Kafou. Mwen rele Ti Lapli, m di Ti Lapli, m pa konn misye non, men misye s on moun Kafou l ye mesye. Lage misye. M fè Babekyou rele l, m fè lòt nèg lage l, lage l. Tout sa nou fè nèg yo pa lage nèg la. Kounya mwen menm, mwen di mesye, si nèg yo ap pede fè kidnapin konsa mesye n pa ka gade l. M reyini m di nèg yo m ap lanse yon, m ap lanse yon mach kont kidnapin. M pale a nèg yo, m pale a tout nèg yo, m di m ap fè yon mach kont kidnapin. Mwen fè yon mach kont kidnapin. Mach la te gen anpil moun. Sa vle di mwen menm, mwen te toujou di mwen p ap vin konplis nèg k ap fè kidnapin. Si nèg yo jwenn lòt espas pou yo fè kidnapin, mwen p ap ba yo espas Matisan pou yo fè kidnapin, m p ap ba yo espas Fontamara pou yo fè kidnapin, e mwen menm m ap veye tout nèg yo nan tout zòn pou yo pa fè kidnapin. Men kote batay la pral kòmanse, nèg yo vin santi mwen menm mwen se yon pwoblèm pou yo. Nèg yo ap sanble bal, y ap sanble zam, yo atake m premye jen 2021. Sa di batay sa nèg yo ap fè avè m lan, se paske mwen menm menm, mwen te toujou kanpe pou m goumen kont kidnapin. Lè m konnen nèg yo kidnape yon moun, mwen toujou rele Ti Lapli. Pou m di Ti Lapli lage moun yo. Paske kidnapin p ap ka devlope yon peyi. E sa m te fè kòm misyon, se sa fè jodi a, w ap wè nèg ap goumen kont mwen. Ban m di w yon ti pawòl tou non. Ou di kidnaping p ap ka devlope yon peyi, men nèg ame, Nèg a zam, gang a gòch, gang a dwat p ap ka devlope yon peyi tou, dakò? Èske w dakò jodi, èske w dakò jodi an, si w pran nenpòt envestisè ki ta di l ap vin met yon bagay Fontamara, l ap di non, gon gang ame nan zòn nan, li p ap ka vini. Sa vle di lè w di pa egzanp kidnaping p ap fè l, men depi moun yo wè moun a zam, moun an sivil a zam, moun nan pa konfòtab. Sa vle di si nèg la genyen pou l envesti Fontamara, li p ap vini tou non. Paske l di tèt li kèl, talè, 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 l ap di kèt. Paske jodi an lè w ap pale de gang ame, tout nèg di w twazyèm sikonskripsyon an gen 4 gwo, 4 gang. Li pale w de Vilaj, li pale w de Pilat, li pale w de Gran Ravin, li pale de Tibwa. E si moun nan vini vre nan zòn bò lakay ou a, Tibwa, l ap wè klèman de nèg ame. Ou panse yon moun pral envesti la? Guerrier, si w pase de Louis, de Louis a Fontamara, w ap moute Tibwa, ou p ap janm, ou p ap jwenn moun a zam non. Li pa konsa non. Li pa konsa non, ou al pase anndan zòn sa ou wè moun a zam. Mande tout moun k ap frekante wout la, li pa konsa non. Li pa konsa non. Guerrier ban m di w lòt pawòl ankò. Gen anpil moun nan zòn katye popilè yo ki gen zam e defann y ap defann pèp la wi. E defann y ap defann peyi a wi. Men gen anpil moun nan peyi a ki pa konn sa. Non men e pa responsabilite w. Ou pa gen sa kòm responsabilite defann peyi. Gen lapolis, gen lame. Se pa djòb ou. Guerrier. Non men èske ou te konn sa? Èske ou te konnen se pa djòb ou? Èske ou konnen se pa travay ou sa? Kòm si m ta di w, ou pral defann zòn bò lakay ou. Se pa misyon w sa, ou pa gen responsablite sa. Guerrier, Wi. Guerrier, m konnen e pa djòb mwen. Men, nan tout peyi dimond, lè w gen leta w ki fèb, se moun menm pèp la pou ba leta lebwa. Pa bliye, nou gon leta ki fèb, nou gon jistis ki fèb. Kijan w bay leta lebra la ou menm? Eksplike m. 1, 2, 3. Mwen menm, e anndan bò lakay pa m, anndan anpil zòn ke mwen menm mwen gen kontwòl li, gen dezòd moun pa ka vin fè. Ou pa ka vin tiye moun, ou pa ka vin fè kadejak, ou pa ka vin vòlè. Mwen pa janm anfas leta yon jou nan vi m. Èske gwoup gang ou an gen polisye ladan l? Guerrier m pa nan gwoup gang. Talè nou. Gwoup gang e moun ki la k ap kidnape moun, k ap vòlè ba moun, k ap ransone moun. M pa gen gwoup gang. Èske l gen polisye ladan l? Mwen pa gen gwoup ki gen polisye. Ok. Polisye ki nan zòn nan menm, kisa yo, èske yo gen de relasyon ke yo devlope avè w? Si yon polisye nan zòn nan, l gen bonjou, salitasyon, si l wè m. Si l wè m. Men li, men. Paske mwen se Krisla, li rekonèt mwen. Si l wè m, men l pa gen anyen arevwa avè m. Tout moun ap fè afè pa yo, polisye ap travay nan lapolis, mwen m ap travay pou zòn nan. Tout moun ap fè afè pa yo. M pral vini sou batay ke n mennen chak jou yo. Ann vin sou kesyon sa a. M te di m ap vin sou li. Gen kamyon k ap pase anba a. Gen de nèg ki kanpe kamyon yo, ki mande kamyon yo lajan. E pa sòlda yo ye, mesye sa yo? E poukisa n oblije mande moun yo lajan k ap pase sou yon wout nòmal, yon wout nasyonal? Guerrier ban m di w byen. Nou ap batay Gran Ravin a vilaj. Eskize, e se si lè moun yo pa bay kòb, nou kidnape machin yo. Non, non, non. Non, nou kanpe yo. Non, nou kenbe yo. Nou kanpe yo. Tande m. Nou kanpe machin yo. N ap koute w. Mwen ap batay a Gran Ravin vilaj. Anndan Gran Ravin vilaj gen 6 baz. Moun yo pa t konnen l. 6 baz. Gran Ravin gen 4 baz ladan. K ap fè tout sa w konnen w konnen yo. Nèg yo anba Matisan. Mwen menm Fontamara. M pral koumanse antre lan fè machin peye m. Pase m la pou m p ap di manti. M p ap bay manti. Se apati lè m tande machin yo ap pase Matisan, yo peye ni Gran Ravin, yo peye ni Vilaj. Menm lè yo peye yo, nèg yo pran machandiz yo. Si mwen menm, m ap batay, Vilaj ap batay, Gran Ravin ap batay, yo peye 2 gwoup k ap batay avè m yo, Mwen menm mwen di non, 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 fòk yo peye m tou, paske y asepte peye 2 lòt gwoup yo. Pa bliye, nou t ap fè menm bagay. Pa bliye, kòb sa w ba li a, li pral achte zam a bal pou l vin tire sou mwen. Ou wè sa w di la? Gade, gade, bon bagay enpòtan, ou di nou tout ap fè menm bagay. Lè m di nou tout ap fè menm, anben n ap batay, e nou toule twa k ap batay, wi, menm bagay n ap fè, e batay n ap batay. Guerrier pa foure m, pa foure m. Ou pa met sa lan tèt ou. Non, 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 non. Se paske, se paske, tande, tande. Pa foure m. Lè w di nou tout ap fè menm bagay la, m soulinye l. Nou tout, n ap, non, n ap batay. Paske m nan, e nou twa k ap batay. E nou twa k ap batay. Si Gran Ravin ap batay, Vilaj ap batay, Tibwa ap batay, ou peye Vilaj, ou peye Gran Ravin, e mwen menm Tibwa. Men lè Mande yon moun, mande, mande tout moun k ap frekante zòn nan, si yo janm pèdi yon machandiz nan Fontamara. Non, men si machin nan pa peye, sa k rive machin sa a? Li pwale. Serye? Wi. Nou pa konn kenbe yo? Mande yo fè yon ti tann? Si m ap guerrier, si Enfòme pou wè non, si machin nan. Fòk w ap fè yon ti tann kanmenm. An, le tan pou w negosye. Pou di m, pou di m, ou p ap ka ba yo tout, ou p ap ka peye bagay, ok, y ap konprann ou pou w ale. Men se paske si de lòt yo fè l, m ap batay. E tout moun konnen, tout moun konnen sa k ap pase Matisan kounye a la. Ban m di w, ban m fè yon ti rale pou peyi a. Pa bliye nou tout se Ayisyen. M ap voye sa pou pèp ayisyen. Pou sitou dyaspora yo. Pa rete di Ayiti pral chanje konsa. Pa gen ankenn peyi, Lèzetazini, Kanada k pral chanje Ayiti pou nou. Pa janm met sa lan tèt nou. Tout peyi ap vin la, y ap vin pran enterè yo epi tou yo lage pye yo. Fòk nou menm Ayisyen kòmanse chanje konsyans nou. Di nou se Ayisyen, fòk Ayisyen, fòk nou batay pou Ayiti. Dyaspora chita chita l ap di li pa ka antre nan peyi l, li bezwen antre nan peyi l, bandi, bandi, bandi. Wi gen bandi k ap bay pwoblèm. Men kounye a poukisa nou tout pèp ayisyen pa met tèt ansanm pou n chase bandi sa yo? Pou n chase nèg k ap fè kidnapin sa yo? Nou konstate nou gon leta ki fèb. Nou gon jistis ki fèb. Men kounye a poukisa pèp ayisyen pa kore leta a? Ki de ki leta w ap pale la? Nou poko nan leta a. Ban m poze w yon kesyon. Leta nou gen la. Pa pale de leta a, ou konn sa mye ke mwen. Ban m mande w. Èske w te nan masak Lasalin? Jamè. Èske w konnen non w te parèt nan masak Lasalin, yo te mete l? Ti Pyè t mete l. Ti Pyè k mete l. Gen yon bagay ou te eksplike yon lè ke m ta renmen w eksplike peyi a. Te gen yon epòk manifestasyon pa t ka pase sou Jovenel. M pral mande w ki relasyon w te gen ak Jovenel Moïse. E te gen yon epòk manifestasyon pa t ka pase nan zòn nan. Yon politisyen te rele w pou l te negosye ansanm avèk ou, oubyen l te voye yon moun vin negosye avèk ou. Ou sonje sa? E mwen menm, wi m sonje sa. Mwen menm, e mwen te mwen fanatik pouvwa Jovenel la. Ou te moun Jovenel? Wi, m fanatik Jovenel. Ou te fanatik Jovenel? Wi. Ok. Ou pa t vle manifestasyon pase soti anba Kafou, travèse Fontamara? M pa t gen pwoblèm manifestasyon non, mwen te vle fè pasifik. Ok. Lè gen plizyè politisyen ki te rele m, ki t ap pale avè m, plizyè, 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 t ap pale avè m, m te di mesye m pa gen pwoblèm pou m fè manifestasyon nan zòn mwen non, men fò l fèt pasifik. Lè m di pasifik, fòk moun pa asepte vin fè dezòd, vin brile ponp gasolin nou genyen yo, vin brile sa n gen nan zòn yo, fòk li fèt pasifik. Gon politisyen ki t ap eseye fè yon dil avè w, rakonte istwa a paske Lè moun yo, moun lè m di nèg yo sa, yo pa asepte. Nèg yo mete non m lan masak Lasalin. Tout moun konnen nèg yo mete non m lan masak Lasalin. Lè bagay la move, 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 m jwenn yon nèg ki rele m, li di m Krisla, ban m 5 pousan lan batay la, Jovenel pwale. M di misye, Kiyès sa k te rele w la? Bon, alo? Ki moun sa k te rele w la? On politisyen t rele m. Woy, men pwoblèm nan, ou peyi sa, epi w ap pale m de chanjman? Politisyen rele w, se yon sèten politisyen ki koni, men moun ki te rele m, kiyès? Nou pa kab fè peyi a konsa ankò. Non, m pa renmen site moun, Non, men, pa gen moun, bon, w ap asime. Paske pa bliye pèp ayisyen, depi w site moun, li va di, e misye k t ap finanse misye. Bon, bon, m pa janm jwenn moun finanse m mwen menm. Men ki M pa janm, tout sa pou tèt ayisyen, m pa janm jwenn moun finanse m pou fè anyen. Ou konn sa k fè m ap pale a nèg ki di yo pa chèf gang nan? Nèg ki pa chèf gang nan, l ap di bagay la egzakteman jan l ye a. Paske nèg toujou di w, radyo ap bay nèg gang pale. Men m vin dekouvri gen pi gwo gang ke sa. Guerrier. Si pa egzanp jodi a w ap pale de chanjman, talè, si pa egzanp w ap pale de chanjman, gen yon nèg ki te fè yon dil politik avè w, w ap asime, men kiyès ki te rele w, men ki moun yo te voye kote w, fò w di l. Pa gen, pa gen, mwen menm, ou wè enfòmasyon se ki kwa. Depi nèg la pa ka site pou l di ki kwa nan tèt yon enfòmasyon, ou pa nan batay. Sa vle di ou pa t lekòl, ou pa t aprann anyen. Men mwen menm, si w ap di konsa, wi. Tande sa m ap di w la. M pa vle site non moun pou moun pa di gang t ap finanse m. Men m di w nèg yo rele m, yo di m Pa gen nèg yo, bon, ou pa bezwen, ou pa, bon, ban m di w, si w pa ka di li, li pa egziste pou piblik lan. Piblik lan pa menm ka kwè l paske li pa gen non. Yo pa gen non. On politisyen tcheke w, men kiyès ki tcheke m? Si n ap fè peyi, n ap fè peyi, ou fèk sot di l la. Si gen yon moun ki rele w, men kiyès ki rele w? Si n ap fè peyi, n fè peyi, si n ap fè yon blag, nou fè yon blag. Kòmsi moun ki ap koute m yo pa ta renmen konnen. E pa posib, monchè. Ban m poze yon kesyon. Èske, èske Leta, èske Leta konnen moun k ap vann zam avèk minisyon yo? Si Leta konnen yo? M pa an mezi pou m konnen si Leta konnen yo. Pa bliye, gon bagay 9 fanmi t ap pale, m pa janm tande site non 9 fanmi yo. Bay 9 fanmi an e blag talè. Ou menm, ou konn de, tande, ou konn de twa moun ki vann, paske ou konn achte. E èske ou panse, si ou menm ou gen posiblite ou ka achte, èske ou panse Leta konnen moun yo? M pa an mezi pou m konnen si Leta konn moun yo. M pa an mezi pou sa. M pa an mezi pou sa. Ok.